m te ba tonton an manje. Pou manje mwen, li parèt la, m pa ofri l, m manje manje a, m pa bay, granmoun nan mete yon poud pou mwen andan kay la. Men kounye a m pran nan poud la, m ap pije soti deyò al chofe sole. Petèt, si m konnen m te ba granmoun nan nan manje a, mezanmi kouman granmoun Ayiti yo ye konsa? E, m fout pran. Fè m pije kounye a m ap chofe sole. E depi lè m wè granmoun nan t ap lage bagay la, m te di l fè m fon soti, paske m te gentan gen pye a lou, m pa t ka sipòte l. Kounye a la, pou manje wi lakay mwen, Don Sifwaze vini mete poud pou mwen. Men, m konnen byen mal pa lanmò. Mezanmi ooh! Gade nan kisa m pran. L ap peye sa. L ap gen pou peye sa. Ban m chita la. Sa pou m fè? Si m se andedan, lè w gade l pran vè. Eee! Si m konnen m te ba granmoun nan manje, e chich ki mete m la. Lontan te konn di sa devan m, ansyen granpapa m. Li te di m, lè yon moun parèt lakay ou, si w pa gen manje w bay, menm se dlo w ofri l. Genlè m pa t kenbe pawòl sa li te di m lan. Se sa k fè lè granpè a parèt la, m manje manje a e laverite li ban m tout pawòl, tout se gran dòkèy. M manje manje a e la l ap gade aka manje a fini. M pa bay ti kal! M soti, m al pran dlo pou m bwè lè m vin parèt granmoun nan pa m gentan jwenn granmoun nan pwazonnen kay la poud. Mezanmi menm lè m wè sa m fout li deyò tankou chen, m bourade l. Anpi pye a te gentan lou. Anpi m di non m pap ka ret sou sa non, fè m fon soti. Pou neglijans mwen m fin di m pral soti wi. Lè m pa soti m ret sou sa. Lè m gade m wè pye a ap anfle. E m santi m pa gen dòmi lannwit. Zonbi antre sou mwen. Hey! M al yon kote, lè m rive m pa jwenn solisyon. Oh! E pa Jeffry? Oh! Kòman w ye? Kouman w ye la, tonton? Sa w gen nan pye a menm? Ou pa t konn sa? Non, m pa konnen. M pral esplike w sa k pase. Bon, nèg an mwen, se m t ap m te nan yon travay, m ap travay. Lè manje m rive, m di ban m vin lakay la. M konnen madanm nan pap pa bouyi yon bagay kite pou mwen. Se pa sa? Wi. Annik m parèt, m mete madanm mwen mete manje sou tab la pou mwen. Lè m gade m tande toto toto nan pòt la, lè m gade ki moun, ton Sifradye. Tonton sa yo tout kote. Men, m pa konnen si e grangou m te twò grangou, petèt m nan travay la m te kòmanse travay nan travay la san dejene. Ok. Granmoun nan ban m tout pawòl. Ay, pitan, m pral esplike w. Ban m tout pawòl ki nan kè l granmoun nan. Ou pa konnen m manje manje a m pa ba granmoun nan ti kal. Pandan m fin manje manje a, granmoun nan barye devan m pandan li barye lè sa m wè l te grangou. Li di a ta fredi m santi. E mwen m manje vant mwen plen, m fè sa devan granmoun nan m souke kò m sa di m ba yon m santi chalè m fè yon kou m manje ou konnen. M leve m kite granmoun nan chita o salon lakay mwen. M al pran ti dlo pou m bwè. Lè m parèt, li pa konn si l t ap tounen tousuit. M jwenn granmoun nan pwazonnen kay la ti papa avèk poud. Granmoun sa lè w wè yo konsa depi w ap manje wè yo parèt fò w toujou ofri yo. Pafwa yo sot lakay yo bonè yo pa pran anyen fò w toujou ofri yo li ka te grangou anpil. Anben se sa k ap kale m la jodi. Epi a pouri nèt. Pou chich. Mwen pa fè pyès soti avè l menm. Ah gade, m al yon kote. Yo pran m nenpòt 30 mil dola. Tankou pye tagayay pou. Woy! Nan kisa w ka ede m nan sa? M gon ti granmoun pa m, nèg sa pa manyen anyen frèt non. Men depi l travay pou ou, fò w peye l lajan. Non, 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 m gen kòb la, m gen kòb nan bank e m gen yon malèt plen lajan andedan kay mwen. Èske ou ka fè sa pou mwen? Ban m mennen w lakay li, ban m met chèz la anndan pou ou. M prèske pa ka mache non. Ban m mennen w lakay li. Hey! Ban m met chèz la anndan pou ou. Non, fò mwen rèd, m pa ka mete pye a. Mennen w lakay li, ba sa. Mezanmi, gade nan ki chich ki mete m la wi. Ban m mennen w lakay li. Ou pa tonbe non. Mesye! Granpè a vin lakay mwen, li vin tiye m pou manje m. Sa pa manyen anyen frèt. Mennen w lakay misye. M kwè si se pa Bondye voye w la, se Jezi. Bon ti papa. Eh! Bon, m ap peye. M ap peye. Depi w konnen w annafè, annafè pa dòmi. Se pa sa? M ap peye. Dyesèl sòti, poko vini. E m santi gon moun k ap vin kote m la. Lè l vini, ki moun k ap kenbe, hein, ki moun k ap souke tchatcha, ki moun k ap chante? M M pa renmen sa lè Dyesèl sòti li pran twòp tan deyò. Humm. Boutèy makak la, kote l? Tout bagay nan lòd yo, nan disiplin yo. Ou gen lajan, ap travay avè w anndan badji a. E ou pa gen lajan se anba tonnèl la w ap resevwa w. E pa tout moun w ap rantre anndan badji. Santi gon moun k ap vin la. La m ap tann.